Mwen tande anpil moun nan kominote a bat bravo lakontantman pou di nou ke avèk vèsyon 4 kanpe djoye dwèt file a Ayiti fè on kou ankò. M fè videyo sa pou m mande nou desann sou tè e sispann eseye apwopriye nou de bagay ki pa pou nou. Teknikman nenpòt jan w vire l, mizik sa li pa e l pa ka pou Ayiti. Kounye a ban m pran 2 egzanp anvan nou rive nan eksplikasyon teknik lan. E kòmsi koup di mond lan fin fèt nou wè Kimpembe manman l se ayisyen, l ap jwe mizik Carimi nan avyon an avèk koup la nan men li epi nou di mezanmi gade yon bèl koup Ayiti genyen. Non. Koup la se koup peyi Lafrans li ye. Kimpembe edike e li gen sonje li gen rasin Ayiti, li bay love la nan fòma sa e se sèl sa ki pou nou, anyen ankò. Men koup la n ap gade a li pa pou nou. Dezyèm egzanp pratik. Nou toujou tande y ap di nou gon konpayi kanadyen k ap eksplwate lò nan peyi a. Men n pa janm konn eksplwatasyon sa kisa l itil pèp souvren an. Byen se parèy pou mizik Djoye dwèt file a, se tankou koup lò t ap gade a, e tankou lò y ap bwote Ayiti a. Kounye a, an nou rantre teknikman. Sou nenpòt ki ba rechèch ou tape non Djoye Dwèt File yo prezante w li kòm on artiste français d'origine haïtienne. E lòske SNEP pibliye a nivo sa ke li atenn nan mizik la, nou dwe konprann jan de piblikasyon sa yo on fason senp. Atravè SNEP, Lafrans voye di nou, Nou gen gwo bagay lakay nou, gen bèl bagay lakay nou, men nou pa gen jeni ase pou fè lemonn tande yo. E nenpòt sa nou bezwen an, de ti peyi kankou Ayiti, si nou bezwen vizibilite mondyal, nou bezwen èd Lafrans. Pa plis, donk pa mwens. E mizik sa a, nenpòt jan w vire l, taks, enpo, TVA, nenpòt jan w vire l, li rantre nan lis bagay imateryèl peyi Lafrans yo. Donk, pou Lafrans, Djoye Dwèt File se yonn nan pitit li yo k ap eksplwate yon kilti etranje, e sèl sa kilti sa ka jwenn se atravè jeni pa l yo, omwen y a konnen li egziste. Et il a fallu l'intervention de Djoye Dwèt File ki fèt an 95 pou Madonna te vin danse sou mizik sa nan piblik. E nan yon sèten nivo, si nou gen nen nan figi nou, nou ta dwe jennen. Pou jan n ap pran pòz eklere isiba. E sa, li pa konsène Djoye Dwèt File sèlman. Pou nou menm Ayisyen k ap bat kò nou nan raple ke mizik la la sèlman la pou fè moun brase senti a, se la m toujou di nou mizik la li se yon batay jewopolitik ki pa piti. Si demen maten, yon mizik sou albòm Klass la pran single dò, pa mirak albòm Zafèm nan retounen nan aktyalite a, li diske dò, disk dyaman, disk platin, nou pa bezwen vin leve kouri vin mande anraje. Paske tout sa sa pral pwodui, l ap pwodui l pou trezò ameriken, paske Zafèm, Klass, Nu Look, Zenglen, tout sa nou konnen yo, yo se de antrepriz amerikèn. De fèt, yo se de antrepriz etranje sou lobedyans fiskal lòt peyi k ap eksplwate kilti ayisyen an e Ayiti, an tèm de retounèl finansye, li p ap benefisye anyen. E nan kafou sa ke nou ye a. On sèl fason jodi a, Ayiti nan mizik ay la, li ka pran single d'or, li ka pran disque d'or. Se si Tropicana Septentrional jodi a, oubyen Kreyòl la, oubyen Apache World Music, se yo menm ki fè koze sa. Paske, de fèt, se yo menm ki sou lobedyans fiskal Ayiti Toma 27 750 kilomèt kare a. Pandan n ap pran ti plezi nou, pa apwopriye nou de bagay ki pa pou nou. Vèsyon 4 kanpe mizik Ayiti a e pou nou. Vèsyon 4 kanpe Djoye dwèt file a se byen imateryèl peyi Lafrans. Pa batay pou sa k pa pou nou. Nou pral kriye nan ti mouchwa pi rèd nan 3, 4 ane k ap vini la yo, paske la Repiblik Dominikèn p ap dòmi. L ap vin ranmase yon bò nan mizik la. Y ap fòme pitit yo pou sa, y ap kreye resous entèlektyèl pou sa, e sitou y ap kreye estrikti pou sa. Mentnan, se pa vòlè non yo pral vòlè. Y ap aji an pwisans. E y ap fè l pou lòd. Nou kwè kote nou ye la jodi a, mizik la se yon bagay ki la sèlman pou bay kò plezi. Nou kwè kote nou ye ak tout nanm nou, se sèlman sa n ap fè a la ki nesesè. Chache konn kiyès ki sòlda. Chache konn ki moun ki nan opozisyon ak ki gwoup. Fè rara. Nou gon pakèt medya la, nou pale tout koze tout lasent jounen. Poutan, mizik la, l ap pran fòm. Zouti jewopolitik, transfòmasyon, manipilasyon anraje anba je nou la, pyès ladan nou p ap pale de koze sa. Pa tout pale anpil ki gen la, gouvènman ap monte, CP, sesi, sela, lòt bò. Nou janm tande nan, depi kriz sa la, nou janm tande yo pale de mizik la? Pou yonn nan ra fwa nan istwa peyi Dayiti, depi nan kòmansman, anvan menm nou fè nasyon, nou fè revolisyon, Ayiti batize mizik la kòm yon zouti endispansab. Seremoni Bwa Kayiman. Nou sètifye egzistans peyi Dayiti kòm yon priz de pozisyon filozofik premye janvye 1804 nan Gonayiv ak mizik la. E a chak fwa nou bezwen fè yon gwo transfòmasyon nan sosyete a nan enterè viv ansanm nan, mizik la te toujou prezan. Nou nan yon moman nwa konsa, se jisteman nan moman kote pwisans etranje rape tout mizik la nan men nou an tèm dòganizasyon. E sitou, nou vire tèt nou nan kwè ke jodi a mizik la li se yon zouti plezi sèlman.